Hello, mwen se Archita Official, nouvèl aktris Desizyon an. Pou nou pa pèdi anyen nan gwo kokenn feyton sa kap vini an, mwen envite nou klike sou ti bouton wouj anba a pou nou subscribe oubyen s'abonner depann de nan ki lang telefòn ou ye. Anpil bèl bagay pral vini, m pa swete w rate anyen. Ye maten pa manje vwazen. A vwazen, moun te di mwen pot ti manje pou ou vwazen. Oh mezanmi pou moun ki bezwen bon nèg tankouw vwazen pou fi sa ap fè sa vwazen. Sorry vwazen, sorry sa sot fèt la. Pa gen pwoblèm vwazen m la pou ou m diw sa deja. M pa ka wè lè gason ap kriye non. Èske w panse se yon lòt nèg li genyen? Bon m pa ka antre nan bagay sa yo vwazen men ou menm kisa w ap fè? Non antanke zanmi m ap poze w kesyon, èske w panse se yon lòt nèg li genyen? Paske l leve l soti avèk yon ti rad ra bouda l vwazin, ra bouda l. Ebyen e madanm ou, w ap wè si bagay yo chanje. Li pa t konsa non vwazin. Ebyen si w wè bagay yo chanje fò w pran desizyon, gen anpil fanm ki ta renmen genyen w. Egzanp mwen menm. Vwazin, a yon jou w ap jwe vwazin paske. Vwazen, m pou kò m, si m ta gen yon nèg tankou w, m t ap chouchoute w, m t ap tolere w. Vwazin, ban m di w, ou pa konprann vwazin, talè fò ti retire mo vwazin paske m renmen madanm mwen vwazin, sa m vle di w, m jwenn nan ou yon zanmi, yon zanmi ki ka konseye m, ke m ka konseye tou, ou konprann sa m vle di w? M konprann vwazen. So, bagay yo anpil. Sa pou m fè vwazin, sa pou m fè? M pa konn sa pou m di w non. Si w di m ou renmen madanm ou, bon. Antanke fi, di m kisa m te ka fè pou li. Gade, mwen ba l kado. Yon bagay. Ou konn sa m vle di w? Ou wè mont sa, ou wè mont sa vwazin, s on pè. Ou konn sa m di w? Byen chè, mwen bay fè yo vwazin. Mwen ba l youn. Sa pa sifi. Ou pa ka achte lanmou. Yon moun ki renmen w, li renmen w senp. Li renmen w pou moun ou ye a. Li pa renmen w pou byen materyèl. Ou panse m gen yon erè vwazin? Ah! Vwazen, m di w kenpòt fanm ta renmen gen w. Si m ta gen w, m t ap santi m erez. M t ap santi m se fanm ki pi enpòtan nan mond lan wi. Men sa k fè Djoulie pa santi l konsa avè m? Li pa renmen w. M pa kwè pou mizè tifi sa pase pou mwen, m te konn twonpe l wi. Ebyen vwazen m pa konn kisa pou m di w ankò non. Vwazin, jan w ap gade m la, se kounye a Bondye fè m chanje, m pa t moun non lontan. Lontan depi m kwaze moun nan m tou kraze l wi. M konnen w nan move moman vwazen. Sa fè sa vwazin? Bon jan w ap pale a. Humm. Di m di w m te vakabon anpil nan ansyen moman an wi. Ou pa ta renmen konnen m nan ansyen moman sa non. Bon di depi w kwaze yon moun ou t ap kraze l vwazen. M t ap kraze l wi vwazen. Lè konsa. Ebyen lè konsa kisa k t ap gen vwazen? Lè konsa ou gentan la, ou gentan sou kanape a la wi vwazen. Poukisa w pa fè yon ti retounen nan ansyen tan vwazen? Genlè w pa konprann vwazen, li pa t ap bon pou ou non. Poukisa? M gen yon nèg tankou w se yon privilèj li t ap ye pou mwen. Vwazin ou di w pa gen mari vwazin? M pa gen mari, m pa gen mennaj vwazin. Vwazin m p ap ba w manti si m pa t gen madanm vwazin. M pa t gen madanm vwazin. Vwazen, ou ka bliye si w gen madanm pou yon segonn. Cheri m te bliye kle m nan. Li pa m pa jwenn kousin nan non m pa konn kote l fè. Baby. Wi. M pa jwenn li non, m pa konn kote l fè. Ou kwè ou kot kousin ou t ale vre? Bon m di w baby m rive m pa jwenn li. Ann ale. Non cheri m nève son ti van m bezwen al pran deyò a paske imajine w. Fini ti fi yo di yo di m mete pa la kote w te. Pa fè m gason kay la ankò. Oh depi kilè w te konsa? Mache. Ou konnen. Eh e pa sa w di la? Mache. Yo di m mete pa la ankò. Ou fè makak, e ti van w al pran la. E si w tonbe anba? Mezanmi mezanmi pa gentan pran anyen nan men vwazen an non hey. Alo baby kòman w ye? M anfòm wi manmi e ou menm? M anfòm wi bebe, e ou menm? Cheri ou manke m wi. Ah cheri ou manke m anpil tou wi cheri ou manke m anpil. Aprè sa kòman Ayiti an ye la? Akoz de peyi a cheri. Oh m pa ka tann, m pa ka tann pou vini. M ap regle tout bagay yo pou m wè si w ap, pou m wè si w ka gentan vini. Paske m pa ka tann. Humm ok. Ok m tèlman avè w cheri. Ah cheri m avè w plis wi cheri. Ah non manmi ou konnen m pa bezwen lòt fanm cheri e ou menm m renmen cheri. Humm m santi se nan bwa w m ta ye la. Cheri w mèt tann mari w cheri, peyi ap rezoud mari w ap vin jwenn ou ok manmi, menm frè m manke m manmi. Waw Te amo bebe. Anben ok cheri pa gen pwoblèm. Yeah. Manmi pa gen pwoblèm cheri. Ou anraje monchè. Ou konn lè wap fè manje baw bay bay mennaj ou men mariw lap kite w Djoulie. Nou pa sal te ye a. Kòman pou l kite m nan? Gason renmen lè fi a fè manje pou li tout jounen, ba l ti dejene le maten sou kabann, tout sa. E wè, ban m di w yon bagay. Wè, se kouzin mwen ye, lè m Non, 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 non. Non, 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 kite m, non, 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 non. Wè, lè m rele w, m ap esplike w bagay k ap pase anndan lakay mwen. Pa ouvè gòj ou byen wo pou moun tande ke m te di w sa. Ou konprann sa m ap di w lan? Ou pa konn depi ki dat m avèk nèg la. Non, pe bouch ou. Ou pa konn depi ki dat m avè l. Bon, limena ki gen gwo bouda, men gwòsè pans yo, men gwòsè tete yo. Yo pa ka pran nèg la nan men m. Pou sa, poutèt m pa fè ti manje nèg la k mari m te pral kite l? Ok cheri. M pa lòt jou li. M te tou vin ak bann pou w la cheri, m te kite l deyò a, ban m al pran l pou ou pito. M pa lòt jou li. An ou vin ak, an ou vin an, sa, ou pot bòn nan. Fè bòn nan antre, ou kite bòn nan deyò a, e pale anpil, w ap vin pale anpil la. Nan kisa m ye? Ke Bondye, m ap priye pou ou, tande cheri, m ap priye pou ou. M ap di moun nan m pa fè manje mari m toujou renmen m kounya e pa. M ap priye pou ou, m al dèyè bòn nan pou ou. Fè moun ou antre tande sè m, Bondye beni w. Pou l ta kite m, pou mizè m pase avè l kounya pou l ta pral kite m poutèt m pa fè ti manje. Antre cheri, antre cheri. Yo di w mari m e aloufa l ye. Antre. Men bòn nan cheri, m te pote l pou ou, men li cheri, men li. Sa ye. Men li Djoulie. Darren pa la, Darren pap kite w la ankò tande cheri. M pot bòn nan pou w la fè manje pou ou. Kiyès ou pot lakay mwen la? Men li cheri, men li, men li. Byen gade l Djoulie. Kot bòn nan? Men li Djoulie, men li. Vye pou ou. Talè, talè Jessie, e sa w pote kòm bòn nan? Sa l genyen Djoulie? Li dèyè travay, m pote l la. M pote l ba w e ti vwazin mwen ye cheri bò lakay la. Ki laj ou madam? 27 ans. Kote w pot laj sa yo? 27 ans m gen. Ma ey, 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 ale avèk fi a tande, lè w gen 27 ans a tounen tande. Kot a pou m mande w bòn se sa w mennen lakay mwen, èske nan prizon w bezwen mete m? Pou w pran yon timoun konsa w vin avè l la, m pa konn ti pitit la gen 13 ans oubyen 14 ans, ou, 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 li menm ki fè djòl ou? Non, 27 ans m gen. Depi l di w l gen 27 ans. Talè, kòm gen lontan m pa wè w, ou gen dwa chanje wi, pa vre? Ou gen dwa vin yon lòt moun. Banm fè kòb sou tifi a. Li di w laj li se laj li di w li, bon sa m te konnen. Mwen men, e, madam, ou ka ale silvouplè anvan mari m vin la pou l pa jwenn la pou mari m pa konnen m nan konbinezon fi sa vin mennen yon timoun lakay mwen, ale anvan mari m vin la. M di w m bezwen yon moun ki pou, w ap chache yon madam. Yon madam ki konn fè manje, men fi sa menm tou al mouye l gen dwa pa konn pase. E, kote w jwenn a bokota sa w mennen lakay la la ou di se bòn nan. E li soumoun wi. Oh! Wè men derespektan, men ni, mwen mennen yon fi la, wè fi sa te ka pran mari m nan men m. Kot sa w mennen, ou mennen yon eskelèp vin la pou ap vin manke m dega. Julie, leve dèyè w al chache bòn ou tande. Oh! Depi kilè w te pran level sa? Lè mennen yon bòn bay fi a l ap pouse kò l. Oh! Oh! Jan m sezi konsa Jezi. Epi wè Julie, m te bliye di w yon bagay. Non, m te bliye di w yon bagay. Oswa leve dèyè w, ou chache, ou chache yon bòn. Oubyen w leve dèyè w pou fè manje lè w gad nan mont w aprè 13 è tande cheri. Don ap leve Bon ou menm ou pa janm gon nèg fiks, ou genlè bliye, ou genlè bliye manman w te bat ou poutèt ou te gen 3 nèg, ou genlè bliye, e mwen sèlman k toujou gon sèl nèg nan fanmi an wi, ou genlè bliye. Non e pou w pa t ale, e pou l pa t ale m t ap kase met nan bòl li. Pase m konnen w pa janm gon sèl nèg e 3 nèg ou toujou genyen. Ou konnen m bliye, ou genlè konnen m bliye. Ap vin antre nan relasyon, m ap antre nan bagay mari m, mari m pral kite m. Bon mwen m bay Dawoun defi pou l kite m. M ba l defi pou l kite m mwen pou mizè m pase. Kounya pou konnen m pa li ta kite m poutèt m pa ka fè manje oh oh. Mezanmi nan fredi sa m pa gon moun kap dòmi avèm humm bon lavi humm lavi. Oh vwazin kòman w ye? Vwazin sak ba vwazin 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 tande. Vwazin. Sak fè w pa janm lè m ekri w pa reponn mwen? Poukisa pou m reponn ou vwazin? Sak pase? Vwazin nan pwoblèm wap mete m. Nan ki pwoblèm map mete w vwazin? Vwazin sak te pase lakay ou Si w pa ka kite pase ou byen di rele pase. Kòman sa? Sa ka repwodui ankò? Map pale avè w la ou konn kote madanm ou ap soti. Ok? Bon vwazin bon se. Gade m byen. Èske w pran san w pran tan w pou gade m vwazin? Son ti lè m vin pran la wi vwazin tèlman tèlman fi sa pran pwoblèm. Ou pa bezwen rakonte m kisa kap pase lakay ou. Bon ok m ale. Pa gen pwoblèm. Vwazin se pa sa. Se pa menm pa Se ki sa non, ou mete ou klè deja. Se pa sa. Se ke m apresye w vwazin ok. Mwen apresye w. Mwen apresye w anpil. Ou jis klè. Ou jis klè, ou jis montre ke w pa vle pale avè m. Mwen apresye w. Mwen pa vle pale avè w pou m pa antre nan konfizyon. Ou gen madanm ou. Ou renmen madanm ou. Menm si l ta fè w pase 1, l ta fè w pase 2. Lè w rakonte m yo, w ap vin mete m nan kè sansib. M pral antre nan yon bagay ki pa regade m vwazin. Vwazen. Sorry si m te mete w ladan. Vwazen, fòk ou pran desizyon. Fòk ou konn sa w vle. Bon, vwazin, nan moman la a, mwen jis pa konnen, m jis twouble menm. Kilè w gen tan pou ta fè yon ti soti avè m, pou nou ta fè yon ti detant? Paske jan m gade w la la, vwazen, se pa t konsa m te wè w premye jou a. Bon, si w vle, nou ka tou soti kounye a, m pa konnen. Ok, m pa pral fè anyen. Ou sûr ke w ka soti avè m? M pa gen anyen m pral fè tou non la. Fon ti, n al fon ti vit pran ti lè non. Ok. Pa gen pwoblèm. Kouz, tant mwen pa la, sa gen? Oh, sa gen, mwen ap mennen m nan telefòn ou fè lavi m enposib. Sa pou w fè? Padon m ap mande w sis, padon m ap mande w. Sa w te fè m ap mande m padon, ou pa fè m anyen non, sèl mwen vin lakay mwen, ou mennen yon zèl vèt lakay la, vin joure m. Tant mwen pa la, Julie, padon cheri, tant mwen pa la. Kot tèt ou ye? Pitit, se pa fòt mwen. M te gen yon vye nèg ki t ap ban m pwoblèm, tant mwen pati. Pitit, se pa fòt mwen, Julie, se pa fòt mwen. Pitit, padon m ap mande w, ban m manje a nèg la pou nou fè manje pou li. Sa sa enterese w? Men sa m ap di w la wi. Men sa m ap di w la. Ou pa gen respè pou mwen tou. E sa w t ap di m? Ah, koz ou padone m? M santi fredi, randevou m gen avèk ti dam nan k ap vin travay lakay la m pral chèche li. E sa w rele m pou w di m? Ah, ou pote mont la vre? Wi m jwenn li, gras a Dye, m jwenn li. Sa w te pote ban mwen an m pa t bezwen l vre, m jwenn li. Antoulèka m ale, w a vin kote m lakay la. Padone m non, pitit, di m. Wi, m padone w, w a vin kote m lakay la. M pa ka ret nan fredi an. Epi tou pa janm fè frekan avè m ankò tande, respekte m tande, m pi gran pase w. Babay. Ok cheri. Dawn kite w. Dat m kanpe la madam nan pa janm vin chache m. M kòmanse enpasyan wi. Bonswa. Oh, bonswa madam. E pat la m te di w tann mwen non, e pi lòt bò a wi. Ou konnen m pa konn zòn nan, m te di bon m kanpe la paske se yon kafou, ou kab sot anlè oubyen ou kab sot anba. Jan m wè w nan foto a e konsa w ye. Mezanmi, w ap vin travay konsa w vini sè? Ou konnen m pat konnen, m te di konsa bon m vin kontre Non, ou konnen depi e kay madanm w ap vin travay, m gen dwa gen mari m la. Ou pa ka vin nenpòt kijan. Antoulèka vin al konn kay la pou ranje w madanm. Li p ap bon mwen konsa. Epi ok, pa gen pwoblèm, m p ap met rad sa yo ankò. Ou mèt ann ale wi. Dakò. Jan w wè m di w lan, kay la pa gwo. Ou pa gen anpil travay w ap fè. Ou konn sa m di w. Ou byen konn fè manje w di? Wi, m konn fè tout bagay. W ap vin bay mari m manje bagay sale la non, m konn lave, m konn pase, m konn fè manje, m konn fè tout bagay. M kontan. Sa m pa renmen ankò madanm, pa vin lakay mwen nenpòt kijan. Pa gad mari m nan je. Dayè ou konnen se Lagonav mwen sòti, m p ap pè fè nenpòt bagay pou mari m. Men madanm ou di m pa gade l nan je. Lè m wè l pou m met tèt mwen atè? Wi, met tèt ou atè. Fè tankou w avèg nan kay la. Ou konprann sa m di w lan? Li menm li gen dwa gade w paske li k bay kòb nan kay la, li k ban m tout bagay, li gen dwa gade w, men pa gad mari m nan je. Ebyen ok. Ou konprann sa m di w lan? M peliglòso nan sans sa sè m. E konbyen kòb w ap touche pa mwa? M pral rele l la pou m pale avè l pou m konnen. E ou p ap travay paske e ou di. Non m p ap travay, m ap regle afè m anliy, Facebook mwen, Instagram mwen, bagay sa yo pa ban m tan. Ou konprann sa m di sa fè m pran pou travay. Ou konprann sa m di lan? Depi w wè m moute sou Facebook mwen sè m, m p ap sòti. Sèl pwoblèm sa m gen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Talè m pral rele mari m nan pou l fè konesans avè w, pou l di w konbyen kòb l ap ba ou chak mwa. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen pwoblèm. Ou mèt pran yon ti dlo mwen mèt kòmanse travay wi. Dawonn! Wi! Vin non, vin non, men sèvant lan vini wi. Mwen m te di w m pa bezwen bòn, li te kwè m te.